Antouka medam, pa gen lechwa. E zanmi m nou ye depi lontan, m ap ba nou marenn. Marenn mèt, tande. Rosie pitit, m gen zen pou ou. Maten an, pandan m ap fè yon ti dòmi, manman m ap fè yon manje, ou konn manman m met manje a sou tab la pou mwen. Nou sanble Manti! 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 Ey, ak gen la? Ak gen la? Sa, e bon, E pa sa m toujou wè a misye a wi. Ou serye? Yo di w kite soumoun nan koridò, e pa bon pou ou. Kiyès ki soumoun nan? Ou menm. Mwen wè de moun chita epi ou antre nan mitan de moun yo chita. M panse nou t ap mande m tann dat nou pa wè m kote m te ye wi. Enben sou kote w ap vin chita, ou pa sipoze antre nan mitan nou pou chita. Ok, ok. Tann dat nou pa wè w kote w te ye. Epi yo te ka di w soumoun. M te nan mawon. Te nan mawon, enben w te nan mawon, e pa la pou vin chita non, kounye a si yo vin pran w. Pran m pou kò m. Ap pran w manti paske avè nou ou ye la. Poukisa w te nan mawon an? M te jwenn nou t ap pale, nou mèt fin pale. Enben leve pou leve, e leve pou leve. M te jwenn nou t ap pale, nou mèt fin, nou mèt, m te jwenn nou t ap pral pale. Li te kòmanse pale, ou menm ou t ap pral fin pale. Ou mèt fin pale, fin pale, fin pale. Mwen m pral okay mwen menm. E 3 zan m fè nan wout wi. Tèlman wout la long. 3 zan? 3 zan ou di? 3 zan. Kòman 3 zan? 3 jou? Yo di 3 zan, 3, 3 zan. Si ke m t ap di w 3, 3 jou, m t ap di w 3 jou. M t ap di w 3 zan. Di la pitit, men sa k touye m nan istwa. Koko, w ap pral kontinye pa w la. 3 zan, pou yon moun sot la lokal. Ki bò Okay, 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 Okay. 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 Ki bò Okay sitiye menm? Li pran 3 zan. Kot Okay? Nan nò, nan nò li. Tèt Okay. Nan nò, Okay sitiye. Ou mèt pale, ou ka pral pale. Pitit, sa k tiye m nan istwa yè m rive lakay la, ou konn manman m fout ti chat la deyò. Poukisa? Chat la ansent 2 mwa pitit. Tèlman sezi. Yo tèlman pa bon. Chat konn ansent? Yo pa bon, wi. Menm nan pa m nan e de l gentan fè la, wi. Chat ansent, fanm plenn. Wi. E sa l ye, wi. Antouka medam, mwen menm ka pa m nan, lè nou wè nou pa t wè m nan, m pa t janm vini an, e nan mawon m ye timoun. Aye mi tèmi. Koulè mawon an? M pa, non, m nan mawon, sa vle di lè ou konnen, lè kòmsi ou fè yon bagay ki dwòl. Kounye a la, paran moun nan lage nan dèyè w. Kounye a ou menm ou oblije kite zòn ou te ye a pou w al nan lòt zòn. E kisa w te fè? Di m kisa w fè pitit. E pa bagay m te ka di tout moun. Men, kòm nou menm e ti baz mwen nou ye depi m piti, se la m elve ansanm avè nou, m pa ka di nou sa. E m ap gen pou m ale pi lwen, m vin la e kòmsi se yon ti repo m vin pran. Machè, se pandan m al an pwovens. Epi pandan m rive an pwovens, epi m vin rive yon kote, konnen m pa gen mennaj. Kounye a, m parèt nan yon savann ki gen yon bann bèl zèb. Epi, ou konnen, gon bagay ki di w lachè e fèb. Nan gade ti foto sou Instagram, m al tonbe sou foto medam k ap fè it yo. Bay ti bagay foto a kilòt. Kounye a, gon ide k moute nan tèt mwen. Epi m fè yon dyesèlmevwa. Kounye a, pandan m fè dyesèlmevwa, kote m lage je m nan? Sou zèb la. Kounye a, gon bèf menm menm ki vini. Bèf la manje zèb la. Kounye a, bèf la gwòs. Oh! Men pandan bèf la gwòs la la kounye a la, pa an bèf la ap chache m. Gade istwa. Pa an bèf la ap chache m. Ou serye? Wi, pa an bèf la ap chache m. Kounye a pase, kounye a la, li pral fè yon moun an bèf. Oh! Èske w serye? Trè serye. God have mercy upon us. Si ou menm, pou te kanpe ou te di, al okay la pran 3 zan, ou menm chat la ansent, mwen menm kidonk pa m nan, li gen dwa pou l verite tou. Bèf la ansent pou mwen, li gen dwa pou l verite tou. Antouka medam, pa gen lechwa. E zanmi m nou ye depi lontan, m ap ba nou marenn. Marenn mèt, tande. Baba! Ou wè m pran w la?